wè. Yo mansyone dan listwa la bataille de Savannah, e pa vre? Bien sûr. Men, la bataille de Savannah, se pa t Ayisyen. Se te esklav ki te asijeti a Lafrans kolonyalis ki t al ede mèt yo goumen. Men la bataille de Washington ki te fèt sou Pétion, lè Anglè te bezwen reprann la ville de Washington, nou te voye 12 000 òm ba yo, yo pa janm mansyone sa. Les efforts de guerre de la Deuxième Guerre mondiale, kote ke nou bay Lèzetazini Damerik plis ke 3 milyon dola, yon ti peyi kankou Ayiti, yo egzije nou ba yo kòb pou y al fè lagè. Nou ba yo 3 milyon dola. Nou siyen gwo chèk nan bidjè nou, kòb ki te ka fè wout, ki te ka fè lopital, ki te ka bay elektrisite nan peyi a. Non. Malgre sa nou ba yo l kòm efò de gè. Yo pa klewone sa. Yo fè lagè Kore. Nan jenewozite nou, yo mande pèp ki pou ede Lakore, yo menm ki fin kraze Kore. Ayiti fè Kore kado 1 milyon dola. E gade byen pou wè, on Kore ki te kraze dan lèzane 60, e se menm Kore sa a, 20 an, 30 an pli ta, ki pral fè Je Olenpik. Nou menm nou ret la anba bab Etazini. Gade nou menm ak Kiba. Lè Larisi.